Preview. Salut tout le monde, j'espère que vous allez très bien. E mwen ap pwofite remèsye plis ke 400 abòne mwen yo. E si se premye fwa w ap pase sou chanèl la, m ap mande w please abòne w e lèse yon pous ble. Sa ap fè m vrèman plezi pou m pote plis bèl videyo konsa pou nou. Et dans cette vidéo, nous allons parler de messages vocaux de WhatsApp. Wi, sa konn rive a nou tout ke n ap voye yon mesaj vokal bay yon moun e nou pa rive satisfè de mesaj la. Swa ou twouve vwa ou vrèman biza nan mesaj la oubyen se pa t sa ou te vle di nan odyo a. Men malerezman moun ou te voye, moun ou t ap voye odyo a ba li a gentan resevwa mesaj la, li gentan li mesaj la, ou pa ka, ou vin soti ou pa ka fè anyen ankò. La ou mande si ou te ka jwenn yon fason avan menm ou voye mesaj la, ou te ka tande l, donk sa t ap rete w vrèman byen. Ebyen se de sa mwen vin pale w nan videyo a. Mwen vin montre w kijan ou kapab li mesaj vokal ou an avan menm ou voye l bay moun nan. Donk san n pa pèdi tan ankò, ann al nan videyo a. Donk pou sa ou pa bezwen enstale kenn aplikasyon. Ou sèlman bezwen moute sou aplikasyon WhatsApp ou, ann swiv ansanm avè m. Donk la, nou chwazi moun n ap voye mesaj lan ba li a. Pa egzanp, m chwazi moun sa. Donk nou kòm nou konnen tout, e nou tout konnen ke pou nou voye yon mesaj odyo, n ap klike nan ti siy mikwo sa la. Vwala, nou klike kèlke segonn jiskaske nou rive voye l nan ti kadna sa. Epi donk nou kòmanse pale. Dèke kounya la, nou fin pale, n ap gen pou n retounen back, n ap klike sou ti flèch sa oubyen sou bouton anba telefòn ou an. Donk, epi nou retounen sou moun nan ankò. Ebyen donk avan menm ou voye mesaj lan bay moun nan, sètadi odyo a, jan n ap gade l la ansanm avè m, nou kapab lire li, sètadi nou kapab tande li avan menm nou voye li bay moun nan. Oswa nou kapab tou siprime l.